What's up guys, what's up YouTube, sa k ap fèt? Se Cindy. Jodi an m vini avèk yon totalman diferan videyo kote ke m pral montre nou ki kado ke ou kapab bay yon gason. Si ou se yon fi, ou ta renmen konnen ki kado pou bay mennaj ou, swiv avè m, m pral montre w ki kado pou bay mennaj ou. E si se premye fwa ou klike sou videyo mwen, abòne avèk chanèl lan, bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Premye bagay m ap vini avè l ke nou ka bay mennaj nou, se yon tenis. Yon tenis, ou gen dwa wè yon tenis ki fèk soti e ou tande moun nan ap pale, oh, m renmen tenis sa, li fèk soti. Ou jis pa di l anyen, ou soti epi ou pote l pou li. Dezyèm bagay ou ka ba li, video game. Si mennaj ou se yon moun ki renmen jwe video game, and gen yon video game ki fèk soti la 2 semèn de sela. Ou gen dwa di, ok, m pral achte video game sa pou m fè l kado. Sa w ka ba mennaj ou ankò, ou ka ba mennaj ou sentiwon, bous, ou konprann? Se pa kòmsi pou yon okazyon espesyal, se pa pou birthday li. Yon kado ke moun nan pa t espere nan yon lè pou bon plezi. Ou gen dwa soti wè yon bagay moun nan renmen, ou pote l. Ou gen dwa pote yon mouchwa pòch, ou gen dwa achte yon chèn, yon goumèt, yon mont, ou konprann? Se pa tout lè se gason sèlman pou n ap tann pou ba nou yon kado. Gen fanm ki toujou di konsa, oh, mwen menm se fanm mwen ye, se gason ki pou ban m kado. Non, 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 non. Pa fè bagay konsa. Si w avèk moun nan, menm jan moun nan konnen ki sa w renmen, li konnen ki kado pou l pote pou ou, se menm jan tou ou ka pote yon kado pou moun nan. Moun nan pa te, san moun nan pa t espere, ou pote yon sentiwon, yon bous, chèn, goumèt, mont. Moun nan ap kontan, ou konprann? Ou ka bay mennaj ou headphone, ou ka bay mennaj ou yon chajè pòtab. Ou ka pote yon parfum, yon parfum ke ou renmen sant lan, ou konprann? Yon bagay ou renmen sant lan, ou pote l pou moun nan. Epi m wè Bath and Body Works, yo gen yon seri de body wash. Ou ka renmen sant yo, menm jan fanm lè yo benyen avèk body wash sa yo, yo santi bon. Gen anpil nan yo tou lè gason benyen avè yo, yo santi bon. Ou ka gen youn ladan yo renmen sant lan, ou achte l, ou pote, ou konprann? Ou pote l pou mennaj ou, achte yon bon ti parfum santi bon, pote li la, yon pantalon, gen dwa wè, epi ou renmen stil pantalon, ou deside achte l. Ou pote l pou mari w or mennaj ou. Fè mennaj nou plezi, fè mari nou plezi, konprann? Menm jan moun nan tou ap fè nou plezi, fè moun nan plezi. And si se mari w moun nan ye, se nan menm kay n ap viv, ou ka pote tout bagay fè moun nan kado, medam yo. Nou konn sa m ap di an. Espesyalman si, kòmsi se nan kay lan n ap viv. Yeah, nou ki tou konnen, nou ka pote boksè, chemizèt, tout bagay nèt nou ka pote pou moun nan. Espesyalman si se nan kay nou n ap viv, mari nou, moun pa nou, afè pa nou, konprann? K ap dòmi dèyè do nou. Nou ka pote tout e di tout pou moun. Se tout sa m te pote pou nou jodi an. M swete videyo a ede w. Bay videyo a yon like, konprann? Pataje l avèk fanmi w. Pataje videyo an, pataje videyo an pou mwen. Pataje videyo an. Mèsi, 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 mèsi avèk tout moun ki pran tan yo pou yo gade videyo m nan. M konnen ke n ap pataje li, pataje li avèk tout kontak nou, nou konprann? Pou moun kapab vin gade videyo an. And mèsi, mèsi, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Mwah!